vèsè 6. Avèk yon amèn, nou va li pou nou. Jak 4, vèsè 6. W ap jwenn li apre Ebre. Pa Ansyen Testaman, Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Il accorde au contraire une grande grâce plus excellente. C'est pourquoi l'Éternel dit, Dieu résiste aux orgueilleux, mais il fait grâce aux humbles. Soumettez-vous donc à Dieu, résistez au diable, et il fuira loin de vous. Parole du Seigneur. Nou kapab chita. Non pa nou, Dieu ajoute l, mete yon ti bagay anplis ladan l pou moun ki vizite yo maten an, se Evanjelis Jérôme Nipson. Nou marye, nou poko gen pitit, nou di Dieu mèsi. N ap mande madanm nou kapab fè yon ti kanpe pou moun ki vizite yo kapab wè li. Li ban nou yon madanm, yon bèl ti madanm kout. Nou di Dieu mèsi pou sa. Ou kapab chita, mèsi. Maten an, nou pa gen anpil lè devan nou, men n ap gentan di anpil bagay nan sa. Konbyen moun ki kwè sa? Lapli a pa janm tonbe pou l pa fè efè. Ebyen, se menm jan tou, pawòl Bondye a pa janm pale. Menm si ou menm ou pa jwenn, men gen yon lòt moun kanmenm k ap jwenn. Mwen menm, mwen gentan beni nan chan yo. M santi m t ap transfòme e m te santi nanm mwen gou. Men ou menm tou, bat ki pa t beni nan chan ou t ap tande yo, bat pou beni atravè yon pawòl maten an. Konbyen moun ki kapab di sa avèk mwen, Restez humble malgré les honneurs? Restez humble malgré les honneurs, ne sois pas orgueilleux. M pa tande w k ap di sa, fò di e moun ki pa gen vi ladan l. Rete enb, tande, paske moun ki rete enb, Dye leve l, e moun ki ògeye, kisa Dye fè avèk moun sa yo? Li desann yo. Lògèy. Enb. Kisa k yon lògèy? Sa k pwodui lògèy? Ou kapab fèt ou byen nòmal. Ou pa t gen oken pwoblèm, pa t gen yon moun ki te wè ou se yon moun ki ògeye. Men, dan lemond nou jwenn yon bagay ki pwodui lògèy anpil, anpil, ki se lajan. Moun nan te saj, li te konprann moun, lè w pale avèk li, li konprann ou e li trete w byen. Men gen moun ki tèlman pa kapab jere sa k rele lajan, ebyen imedyatman l genyen l kounye a pòt machin nan, li pa kapab louvri l ankò. Fò l ta jwenn yon moun ki pou louvri pòt machin sa a pou li. Enb. Moun sa pa janm meprize moun, li pa janm souzestime moun. E li rekonèt lè l antò, li bay moun ki bò kote l enpòtans. Lè yon moun enb, li rekonèt lè l fè yon bagay ki mal e li tou prèt a bese l pou l mande padon. Men moun ki ògeye an, moun sa pa janm rekonèt lè l antò. E gen moun ki konn gen ògèy lan lakay li, li pa janm ka rekonèt si l ògeye. Se yon moun, pètèt se madanm ou, pètèt se mari w ki pral fè w wè lakay ou gen yon jèm ògèy k ap devlope lakay ou. Premye moun ki vini avèk lògèy, ki se kiyès? Satan Ledyab. Li tèlman santi l byen, li tèlman wè kòmsi pouvwa ke Dye ba li, ebyen li vin santi li menm se Dye menm pou l ta ye. Fòk gen enpe nan zanj yo ki ta sipoze ap adore l menm jan y ap bay Bondye glwa. Dye pa negosye sa. Menm si ou te kapab chante byen, menm si ou te ka preche byen, ebyen lè yon moun di w ou preche byen, se nòmal. Lè yon moun di w ou konn chante, se nòmal. Men evite pou pa pran glwa pou ou menm. Mwen geri, se pa ou k geri, Dye sèvi avèk ou atravè pwisans Sentespri, ebyen m kapab priye pou ou, ou geri, men se pa ou menm an swa lòm nan ki. ki geri malad la, men se Dye. Satan santi fò l ta jwenn glwa pa l. Li santi fò l ta tankou Dye, menm jan Dye, tout zanj yo ap adore l. E misye te genyen yon pouvwa ki enòm, tout sa Dye ap voye fè, li pa pran lòt ki se Lisifè pou l voye al fè yo. Li te menm gen dwa sou tout zanj yo. Ebyen, li di nan li menm, si m wè m gen tout otorite sa yo, m gen tout dwa sa sou zanj yo, ebyen m ka yon dye tou. M kapab yon dye tou. Menm jan y ap bay Bondye glwa, menm jan Dye ap voye a, ebyen mwen menm tou, mwen kapab pase lòd a zanj yo tou. Ebyen, sa k vin pase? Dye di, se anlè ou te ye, m ap mete w ki bò? M ap mete w anba. Se sa k fè m di w, menm si w wè tout sa k te ka rive, reste humble. Menm si w wè ou beni. Gen moun atravè lajan, li pa t pwosede. Li vin pwosede, li vin genyen. Tèlman l pa konn kijan pou l jere sa Dye ba li a, li vin rann li ògeye. Moun sa li pa respekte pèsòn. Li pa konn kijan pou l pale avèk ou, e si w adrese moun sa tou, li pa konn kijan pou l reponn ou. Lè ou ògeye gen yon lòt bagay li akonpli, li fè rive nan lavi w, li fè ou konnen ou menm menm se Dye, aprè ou menm pa gen Dye, se ou menm ki Dye. Si nou pran prenons le cas Nebikadneza. Nebikadneza te genyen yon pouvwa ki depase pa pa tou senpleman a Babilòn, men yon pouvwa ki te pakouri tout latè. Nebikadneza te santi se Dye ke l ye. Li ale pi lwen pou l fè moun ki bò kote l yo santi se li menm ki Bondye. Li fè konstwi ki sa? Yon stati pou kapab adore l. E li di nenpòt moun ki ta kontredi sa, ki pa dakò, ebyen moun sa, y ap chofe founèz lan e yo va lage l ladan l. Li pa t pale manti e l te fè l vrèman. Chadrak, Mechak, Abèdnego. Li fè lage mesye yo nan founèz la. Men m vle di w yon bagay maten an. A chak fwa Dye pral kale yon moun, a chak fwa Dye pral desann yon moun, a chak fwa Dye pral retire kapasite ke l te mete nan ou a, li toujou voye avèti w sa. Nebikadneza ap fè moun pase mizè, mete yo an kaptivite, mete yo an esklavaj, men, pa bliye, nan plizyè moman, nan plizyè moman Danyèl parèt kote l pou l di men sa w ap fè a, li pa bon. A chak fwa gen yon bagay ki pwodui, enben li rantre nan li menm pou l retounen vin moun ke l ta dwe ye a. Lè l fin lage twa jèn Ebre sa yo nan founèz la, epi l wè mesye yo pa brile, vizaj mesye yo vin pli bèl ke jan yo t antre a, enben ki sa l di? Mwen pase lòd. Tout moun dwe adore Bondye Chadrak, Mechak, Abèdnego a. Ki sa l fè la? Li konsyan de sa l fè a, li pa bon. Ebyen, li retounen de li menm. Li vin rive nan yon moman, ògèy li tèlman monte l, ògèy li tèlman depase l, tankou m te ta di w s on blad, tanzantan w ap ba l van, w ap ba l van, w ap ba l van, ki sa l ap fèt? Blad sa a, li vin gwosi, li vin gwo. Ebyen, sa k vin fè? Gen yon nivo ke blad sa a rive, li pa fè lòt bagay ke eklate. Moun ki ògeye, lè w ap gade vizaj li, li toujou anfle. Menm si l te yon bèl fiy, men ògèy li genyen fè w pè apwoche l. Ou ka pa kwè sa, men se yon reyalite ke l ye. Misye kanpe sou palè l pou l di, Waw, gade tout bagay ke m kreye avèk pwòp men m. Sa vle di glwa Bondye a, misye retire l, ebyen l ap bay tèt li glwa. Misye resevwa yon revelasyon e David eksplike misye revelasyon an men kisa li vle di. Ebyen sa k pase? Aprè 12 mwa anviwon, Li toujou rete nan menm sa l ye a. David di, men ou kapab chanje, sispann peze moun yo, sispann fè sa k mal, malere yo, sispann toupizi yo. Ebyen, wa Nebikadnetza te toujou rete nan menm fason ke l ye a. Jan Danyèl te eksplike l rèv la, ebyen li pa parèt lòt jan, se menm jan ke l te di l la. Ou pral pèdi tout pouvwa, tout otorite ke ou genyen e ou pral pase setan nan raje ap manje zèb e lawouze pral tonbe sou ou. Anviwon 12 mwa, pandan l nan palè wayal li, l ap kontanple sa l fè ak men l, l ap kontanple Dye ke l ye, paske apre li pa gen yon lòt ankò, enben se la yon vwa sòti pou l di, Nou pral chache w, w ap soti kote w ye a, n ap retire pouvwa a nan men w. Enben menm kote a Nebikadneza te kòmanse ap transfòme, E plim sou misye te kòmanse pouse. Zong Nebikadneza te tankou zong zwazo, byen long. Nebikadneza te vin pa kapab rete, pa kapab demere sou moun ankò. Ebyen, se sa lògèy. Lògèy pa moute moun, men lògèy desann ou. Poukisa ou oblije ògeye bò kote moun ou ye a? Poukisa w oblije ògeye paske ou ka preche byen? Jodi a, patou y ap pale de Marcelo. Yon jou se pa Marcelo l ap ye, se yon lòt. Mwen vle di w, lavi a se yon echèl ke l ye, kote ou rive a, gen yon lòt moun ki pral depase w. Sispann avèk ògèy. Jodi a se ou menm. Yo te pale nan tan pase de Pele, Maradona, ojoudwi de kiyès yo pale? Messi, Ronaldo, Neymar, yo pral pase. Enben m vle di w jodi a, pa kite ògèy kondwi w. Pa kite ògèy fè w minimize moun ki bò kote w la. Pa kite ògèy fè w souzestime moun ki bò kote w la. An verite gen moun ki chita bò kote w, se alèd de levanjil ki fè l ka kole avè w. Men ògèy li gentan di l, moun sa pa bon pou m frekante l. Ou poko fè yon ti eksperyans lè w leve nan maten, fè yon ti bare bouch la epi degaje yon souf pou w wè kisa. Epi poukisa w pral di mwen ògeye la? Se vre ou gen lajan, kontwole lajan. Se vre ou gen matirite, ou gen plizyè diplòm, men kontwole diplòm nan. C'est une grâce, se yon gras ke Dye fè w avèk diplòm sa ou genyen an. Se pa konesans ou. Valè moun ki gen konesans ki pa rive anyen. Valè moun ki fini lekòl yo, inivèsite yo, ki pa menm anyen nan lavi yo. Men si Dye fè ou menm ou ka kanpe pou pale sou moun, s on gras. Kounye a w bliye si se Dye k fè w moun, kounye a w di se ou k fè Dye moun. Malediksyon a moun ògeye sa yo. Malediksyon. Moun ki ògeye lè l ap priye l pa mande padon. Li di Senyè mèsi paske w beni m. Senyè mèsi paske w ban m machin. Senyè mèsi paske w ban m pitit. Senyè mèsi paske w fè m vwayaje. Men moun ki enb lan, lè l desann li di Senyè mèsi pou gras ou. Malgre eta m ye, malgre peche m fè devan w, men w toujou konsidere m. Lach la t ap kouri vini. Ayayay David dezabiye retire manto sou li pou l woule atè pou l di woy li danse Mikal di konsa sa l ap fè la epa misye fou epa misye anraje gen kèk kote Bondye pran w gen kèk kote Bondye leve w se pa moun pou gade men fò w woule. Pase kote David soti a. Palè a pa ka fè David vin pa vin ògeye, paske David, Dye t al pran l nan raje, li pa t anyen men l leve l. Tout moun ki dakò pou bese, yo va leve w, e tout moun ki leve tèt yo, Dye va bese w. Dye nan kapasite l, wi, menm jan bèje a toujou ap di l, Se pa lè moun nan ale pou w al di ke ou te renmen l. Se pa lè moun nan pa la ankò pou di ou te renmen l. Men menm si yo di w pastè, ou preche byen, en wi m preche byen akoz de konesans, men non. M preche byen paske Dye fè m gras. Ou pa preche byen paske w al lekòl, men ou preche byen paske Sentespri sèvi avèk ou. Se gras Dye fè w. Se gras Dye fè w. E lè l ap kale w avèk malediksyon sa, lè w rale l sou ògèy, ou te byen pwòp, mwen sot di l talè. Ou vin gen machin nan. E m vle di w gen kèk moun, apot Pòl te rive yon kote, Dye pase apot Pòl. Apot Pòl tèlman resevwa revelasyon, apot Pòl resevwa de bagay disip yo yo menm, yo pa t jwenn nan men Jezikri. Apot Pòl te gen yon kapasite li te ka konstwi doktrin pa l. Apot Pòl te ka kreye relijyon pa l. Men ban m di w, Dye gen kèk kote l rive avè w. Li met yon bagay nan ou pou konnen se lòm ou ye. Li met yon bagay lakay ou pou rekonèt se lòm ou ye. Li met yon bagay lakay ou pou rekonèt ou gen limit. Malgre apot Pòl ap fè de mirak, mouchwa ki siye vizaj, apot Pòl ap geri moun, men apot Pòl gon maleng nan pye l, sa jamè geri. Gen kèk kote Dye ap prije w. Pa rele mechan, gen kèk moun ou wè w pa anfante. Dye wè si m ba w pitit la, w pap dakò non. Ògèy ou ka tèlman depase w pèdi. Ebyen lè Dye wè m ka pèdi moun sa, ebyen m kenbe l nan sa. M fè l konnen, ebyen ou gen yon limit. Kòman w ta fè ka fè konprann pou kite ògèy ou fè konnen se Dye w ye? Dye pa renmen sa ditou. Dye pa renmen lè ou pran plas li. Ou wè Satan vin pou l pran plas Bondye, kisa Dye fè? Li desann Satan anba. David dakò pou l bese. David dakò pou l obeyi. David dakò pou l mache dwat. Malgre l peche, men Dye leve l. Paske li rekonèt. Moun ki enb, li rekonèt lè l fè yon bagay ki mal. Men moun ki ògeye a, tout sa l fè byen. A m frape w byen. M pale w mal byen. M rann ou pa ka manje byen. Se sa lògèy la konstwi. Men kounye a, sa k vini avèk ki konstwi. Nou kite ògèy sa rantre. Se Satan ledyab menm ki konnen Dye pa renmen sa. Pou n pran glwa l. Di yon moun ou konn chante e pa sa k pwoblèm nan, se mwen k geri. M konn ap gade yo sou televizyon moun nan di w m trete ou pa trete. Ou pa fè eksperyans sa? Konbyen fwa w tande yon moun kreye yon pye bannann? Ou plante pye bannann nan. Si w te konn di sa pa di l jodi a w pa kuit manje, ou prepare manje a. Se pou m moutre w nou menm lòm, gen kapasite nou genyen pou n fè yon bagay, men gen kapasite ke nou pa genyen, se sèl Dye ki kapab fè l. Ou pa fè manje, ou prepare manje. Ou vin jwenn manje a fèt. Ou vin jwenn bannann yo. Ou vin jwenn patat. Dye ba w konesans pou plante patat. Men ou pa fè patat. Ou tèlman santi moun ki bò kote w pa anyen. Men fè yon ti eksperyans nan moman ke ou malad. Fè yon ti eksperyans nan moman ke ou pa ka bay tèt ou sa ke ou ta dwe ba li. Se vre lajan kapab bò kote w, se vre lajan kapab nan kay la, men ògèy ou fè w pa viv a pèsonn. E lè w malad, sa k ap leve w? Lajan? Lajan, menm jan yo di l, li pa ka fè tout bagay. Ògèy mwen fè m pa ka salye w, se ou k pou salye m. Ògèy mwen fè m santi e mwen konnen si m pa fè l pa bon. Si m pa preche l pa bon, si m pa adore l pa bon, si m pa chante l pa bon, paske se mwen k konn chante. M vle di w sa, lè w wè w konsa, se gade w ap gade vwa w tankou krapo. Bondye retire konn chante a nan men w, li bay yon lòt ki te rete an soumisyon. Bondye retire konn adore a nan men w, li bay yon lòt ki pa t menm konn adore. E gras Dye fè w. Mwen m ta dwe la. Menm jan m gen matant ki manbo, tonton bòkò, e pa sa m ta dwe ye? Dye fè m gras m la. Men poukisa m oblije ògeye? An mwen k ka pale. Mwen k ka chante. Ou pa konn anyen. Se mwen k konnen. Non. Ou wè Dye, li fè l. Moun ki gen lajan al nan banyo, moun ki pòv la al nan banyo. Moun ki gen lajan pran yon kiyè pou l manje, moun ki pòv la pran yon kiyè pou l manje. Moun ki gen lajan dòmi, moun ki pòv la dòmi tou. E si w ranse, e si w pa pran sa byen, ou konn wè gen moun ki gen anpil lajan, li pa kapab dòmi byen, e ou menm ou manje yon dirazo byen dòmi. Ou byen dòmi. Sispann ògeye mezanmi. Pase son ti pastan nou vin fè isi a. Son ti pastan nou vin fè isi ba. Jodi a pale de pastè Lochard. On lòt jou se yon lòt pastè k ap la. Vle ou pa se yon lòt k ap la. Madan Lochard, yon jou se yon lòt madan Lochard k ap la. Se pa madan Lochard sa k ap la jodi a. Ah, madan pastè pa konprann. Se pa yon lòt fi mwen m vle di. Yon lòt moun k ap gen yon lòt madanm. E pa konfonn bagay yo. Jodi a se pastè, gen yon lè l pral ti granmoun, l ap oblije chita pou l ap tande yon lòt pastè, pou l ap tande yon lòt moun k ap preche. Men pandan m nan pozisyon an m pa bezwen ògeye. Pandan m nan pozisyon an m pa bezwen wè diplòm konn rann moun vin ògeye. Paske lè w pa jere diplòm nan, inivèsite m antre men ou menm ou pa janm rantre la. Kote m pile ou menm ou pa janm rantre la. Ban m di w yon bagay. Diplòm nan sa l ye? Yo ekri nan yon papye. Konesans lan ki bò l ye? Sa k ba w konesans lan? Bon kounye a ou vle Dye? Diplòm nan se yon papye l ye. Imedyatman ou mete l nan yon dife, kisa l fè? Li brile. Konesans lan nan tèt ou. Sa k fè w ap respire? Bondye. Ebyen ou kite limit Dye a. Kounye a w ap pran se tèt ou Dye. Respè w. E Dye k bay konesans. E Dye k fè moun moun. E Dye k leve moun ki pa gen non k fè yo vin gen non. Paske gen moun ki chanje yon kabann li vin ògeye akoz sa. Gen moun ki chanje yon mèb li vin ògeye akoz sa. Fè respè w non. Lòt ou wè k poko genyen an, ebyen li pral gen yon bagay ke ou menm ou pat posede. Ti sa w genyen k fè w ògeye a, fè respè w. Poze w madan Willy, Dye konnen w nan pwogram nan. Si pou l ba ou l ap ba ou l kanmenm, menm jan Sara, l ap fè l. Paske pou Bondye pa gen limit, se pou lòm ki gen limit. Dye tèlman gen konpasyon, malgre eta Nebikadneza fè setan, on nèg mesye a tout pouvwa l, ap byen mache, byen manje. Kounye a nèg la sa k nouriti misye se zèb. E se dlo lapli a lawouze misye ap bwè. E zong misye a vle di, misye moun vin pa kapab gade Nebikadneza ankò. Eta ke l ye a, yo oblije retire l nan palè an. Di a fò konprann yon bagay. Malgre sa, Dye pa retire, pa gen okenn moun non, ki te vin wa dè do l non. Dye konsève l. Paske l te di chouk bra, n ap anchennen chouk bra. Ebyen, li kite l la jiskaske l pase setan ap manje zèb, ap bat lawouze. Epi lè l vin rekonèt ke Bondye nan syèl la, se li ki gen tout pouvwa, se li k kapab deside. Ebyen, lè sa a, Nebikadneza vin retounen ankò Nebikadneza. Kounye a, depi lè l vin rejwenn ak konesans li ankò, li pa bay tèt li glwa, men l tonbe bay Bondye glwa. Sispann minimize moun ki bò kote w la. Sispann bese moun ki bò kote w. Sispann souzestime moun ki bò kote w la. Paske demen si Dye vle w pa konn sa l pral ye. Moun ki ògeye toujou wè prezan, li pa wè fiti la. Moun ki ògeye li toujou wè prezan w, men li pa janm wè fiti. A ou menm ou pap janm anyen. Bon sa m genyen nan ki ane w ap posede l? Sa m genyen, kilè w ap janm sa? Fè respè w. Sa lèd anpil wi, pou w te posede anpil bagay, ou t ap byen mennen e ou t ap byen mache, kounye a la pou vin atè plat, moun ou t ap minimize a, moun ou t ap maltrete a, kounye a se moun sa k ap lonje lamen ba w. Sa lèd. Pito pa t genyen ou vin genyen, olye ou te genyen ou vin pa genyen. Li pa mal pou yon moun ki genyen. Li pa mal pou yon moun ki gen anpil lajan. Men se kijan w jere lajan. Li pa mal pou yon moun ki posede anpil bagay. Men se kijan w jere yo. Gen moun yon pitit se Dye l ye pou li wi. Gen moun ki gen yon machin, machin nan e Dye l ye wi. Pito w ba l yon kalòt ou pa frape machin nan non. Li ka tire w sou plas wi. Ògèy. Machin sa se kè m. Machin sa se tout mwen menm. Pa sal li. Yo touye moun konsa. Lòt la fè aksidan boo li pa wè vi lòt la non. Li kou al gade machin nan k frape. Epi l gade l boo. Li fin avè w. Èske se vre machin nan gen plis enpòtans ke vi yon moun? Èske se vre? Non. Ògèy fè m wè w pa anyen. Ògèy vle se mwen sèl ki bon. Mwen k ka fè. Mwen k konn tout bagay. Dye pa renmen moun ki ògeye, men Dye li menm, li renmen moun ki enb, moun ki dakò bese, moun ki rekonèt. L ale pi lwen pou l di, David, malgre peche l, li di, Senyè, m peche kontre ou menm, ki sa? Kontre ou menm sèl. David rantre nan li menm. E pwofèt la vini kote l pou l dekri sa k fèt la. Li di, A, nonm sa a, li ta sipoze mouri. Men lè David vin rekonèt ke se li menm, pou pouvwa David genyen, li te ka di, Dja, zafè. E mwen e wa m ye, m fè l, m fini. David non sèlman pran madanm nonm nan, li voye touye Iri ankò. Ou wè konbyen bagay li fè doub. Men lè ou dakò pou obeyi, lè ou dakò pou bese, lè ou rekonèt eta w, Dye monte avèk ou. David rekonèt ke l pa bon. David rekonèt sa l fè a pa bon. Se vre l al peye. David al peye pou sa l te fè a. Men Dye di mwen jwenn David selon kè m. Mwen jwenn nonm sa a selon kè m. Ki sa k fè sa? David dakò bese. Wa Sayil, malgre avètisman, èske Sayil te dakò chanje? Non. Ki jan Sayil fini? Sayil touye pwòp tèt pa l. Sayil fini avèk pwòp vi l. Pa kite ògèy mennen w. Pa kite ògèy dirije lavi w menm si w te bèl. Pa kite ògèy dirije lavi w menm si w gon bèl machin. Pa kite ògèy dirije lavi w menm si w wè se ou k ap prete yon moun. Men toujou prete l avèk yon amou. Paske jodi a moun w ap prete a, moun w ap bay la, demen pètèt se ka li. M pa dwe pouse l nan men w. Jodi a ògèy mwen frè m ap ba w yon plat manje, m oblije pouse l nan men w. Non. Non. Li di moun ki monte, mwen va desann yo. E moun ki desann, mwen va monte yo. Moun ki desann. Desann nan vle di kisa? Se pa rete p ap travay non, Bondye ap monte w non. Se pa konsa non. Men yon moun ki rekonèt lè l fè sa k pa bon. Yon moun ki toujou, menm si l fè yon bagay ki pa mal, ou ba l mal la, l pran l. Moun sa dakò desann. Ou joure l, se li ki gen rezon, li ba w rezon an, l pran tò a. Sa se yon moun ki enb. Ebyen m vle di w si w vle enb maten an, w se yon moun ki dwe chèche konnen la parole de Dieu. Se li menm ki pral fè w konnen kijan pou pa ògeye. Frè James, ou ka jwe byen gason. M santi lè w ap jwe, jwe byen. Men pa kite ògèy la. Si yo di w jwe byen pou di wi m fè sa pa konesans pa m non. Dye ba w konesans. Batè non. Ou jwe byen. Pa kite ògèy di a se mwen k bat lakonesans mwen. Dye ban m konesans pou m ka jwe l. Men se pa mwen k fè l ak pwòp sans mwen. Valè inivèsitè ki fou. Valè moun ki soti nan grand fanmi ki fou. Valè moun ki soti wo ki fou. Ebyen, si ou menm ou la, ou kapab fè yon bagay maten an, se gras Bondye. Que Dieu vous bénisse.